Antanke Ayisyen, Ayisyèn ki fèt Ayiti, grandi Ayiti, gen anpil bagay ke mwen vin ap reyalize yo. Ayisyen se yon nasyon ki soufri anpil. Se sa fè ke nou vini devni rezilyen. Lè w di Ayisyen egal avèk rezilyen, right? So, sa vin ankò e fè mwen ap fè yon sòt de konsta. Mwen reyalize ke Ayisyen se te yon nasyon ki ta sipoze priyorite mental health, wellness e espirityalite a plis ke lòt nasyon dans le monde entier. Paske nou soufri anpil, nou gen anpil trauma. Li ale o pwofon. Men nou just wè l jan nou wè l la. Se sa fè ke anpil timoun soufri depresyon nan Ayisyen kominote a, nou pa menm rann kont sa, right? Sitou depi lakay nou, jan yo leve nou an. Espirityalite ta sipoze yon pi gwo, jwe yon pi gwo wòl nan kilti ayisyen an. Men malerezman, Ayisyen fè konnen ke depi ke yo ale legliz, ou se yon kretyen, ou se yon vodwizan, vodouivi kèlkonk, se sa k espirityalite a. Se pa vre. Espirityalite a plis ke sa. Li kapab ede w fè diferans. Konnen kiyès ou ye, kote ou soti, kòman w fè la. W ap poze de kesyon e w ap vin jwenn repons lan ofri amezi. Ou priyorite wellness ou, ou chwazi ale fè ti mache pafwa, fè ti egzèsis ou, menm si w pa ka ale nan gym, ou ale nan pak lan. Pafwa, ou pa santi ou ka kominike avèk pèsonn, moman, ou bezwen yon moman de solitid, ou fèmen telefòn ou, ou relax mind ou, relax panse ou, right? Sa se yon moman ke ou ka menm vin tande inivè la, Granmèt la, you know, tèt ou kèlkonk k ap pale ansanm avèk ou. So, moman sa yo, nou pa vrèman priyorite yo menm, ditou pa. Lè ke ou di Ayisyen ou bezwen yon ti tan, ou pa santi ou ka pale nan telefòn, ou pa santi ou ka kominike, ou pa bezwen moun bò kote w, yo gade w pi move bèt ki te ka egziste, pa menm moun menm. Tèlman nou pa priyorite sa k rele wellness lan. Li enpòtan pafwa lè ou panse avèk yon bagay oubyen yon bagay ki fè w mal ki arive nan moman an, ou pran yon ti tan pou just reflechi, rete nan ou menm menm anvan ke ou reyaji avèk kolè, avèk anpil bagay ou pral di ki pa t menm nesesè pou ta di oubyen fè. E sa fè ke nou sipoze priyorite wellness la anpil nan kominote ayisyen an.